Sa w ap kache la, Squaddy? Oh, oh, ban m wè. Mesye, pa manyen kay m. Ban m di w. Gen yon magazen nan Petyonvil la k rele Janèt. Se la ki vann pi bon e pi gwo pwodui de kalite nan zafè pwodui kosmetik. E tout stidyo ki respekte tèt yo, yo pa gen lòt kote y ale se kay Janèt y al achte an gwo an detay. E anplis, toujou gon spesyal rabè pandan tout ane a nèt kay Janèt. Donk mwen menm ki entelijan, m pral achte an gwo nan Janèt epi m ap vann an detay, m ap fè anpil benefis. Gade yon fanm! Oh, gad on mesye. Mesye, sa k pase la? Pa n ap bote tout bagay yo, nou pa kite anyen pou medam yo. Ok kòmandan, ok kòmandan. Nou p ap tounen, nou p ap tounen. Oh, nou menm ankò? Je t'embrasse. Po bè. La femme qui nous aime sait se faire belle. À Jeannette Beauty Supply, vous trouverez tout en matière de produits cosmétiques, de bijoux et de cadeaux pour hommes, femmes et enfants. Venez vérifier vous-même. Passez nous voir au numéro 3 à la rue Chavannes à Pétionville. Notre amour.